Salut tout Ayisyen m yo nan lemonn antye. Non mwen ankò se Niberson Dorleus. M di nou mèsi a tout moun ankò ki toujou ap ban m bon ti kritik yo, bon ti konsèy k ap fè m pouse pi devan yo. M salye nou, m remèsye nou. Mèsi anpil. Mèsi a moun ke m rankontre nan ti demonstrasyon nou t al fè devan Nasyonzini yo. Menm lè nou pa t anpil, men vwa nou te trè fò! Trè trè fò! M apresye nou. Mwen menm fò m di sa, m pito al nan gè avèk 2 fanm sa yo ke m te rankontre nan Nasyonzini an ke 50 nèg ayisyen. Paske nèg ayisyen yo, se pale met la sèlman yo fè. E gwo bouch sèlman yo genyen. Yo pa konn goumen, yo lach. Yo lach. Ban m 2 grenn fanm ayisyen. Espesyalman fanm sa yo m sot rankontre anba nan Nasyonzini an. M al nan gè avè nou nenpòt lè nou vle men. M remèsye nou, m respekte nou. Mèsi. Mezanmi, nou gen pwoblèm. Nou chaje pwoblèm. Ka nou grav anpil. Nou pèdi tout fyète nou, tout dinite nou, tout sa ki te konn fè nou kenbe tèt nou byen wo kòm on nasyon. Nou bliye kiyès nou ye. Shout out to Guerrier Henry, youn nan nèg ki ap reflechi, grenn nan bounda. Mwen kwè nou te konn monte kabwèt ansanm lè m t ap viv ann Ayiti. Respè pou ou mon frè. Mwen renmen w. Ou wè, si nou ta òganize nou nan dyaspora a, tout mizè nou, tout pwoblèm nou t ap fini nèt! Kwè m si w vle. Mwen sot fè yon eksperyans devan Nasyonzini an la a. Waw! Gen yon gwoup moun mwen rankontre ki soti Sri Lanka. Moun sa yo montre w kisa sa vle di lè ou òganize. Yo tout mete menm rad, menm koulè, byen fre, drapo yo, pankad yo, hop, yo fè on sèl vwa. Men moun yo te byen òganize yo men. Respè pou yo. Waw! Se konsa m ta renmen wè nou. Tout revandikasyon yo te byen prepare e yo te trè disipline men. Waw! Jis pou y al rele jistis pou tout konpatriyòt yo. Se sou gwoup moun konsa pou nou pran egzanp, òganize nou. Nou gaye twòp! Mwen te gen chans pale avèk enpe. Yo soti toupatou nan United States lan, nan Etazini an la. Men yo reyini yo ansanm, on sèl vwa, jan m di nou an. Yo òganize yo pou yo vin rele jistis ankò pou konpatriyòt yo. Jis pou fè lemonn tande kri yo, tande vwa yo. Moun yo te enpresyone m anpil, man. Ou wè, si nou òganize nou, on sèl vwa, e vwa nou ki t ap pi fò, lemonn antye t ap tande nou. Paske kilti nou sèlman t ap atire anpil lòt nasyon. Mwen wè egzanp sa a nan match foutbòl nou yo. Lè gwo bann rara yo ap jwe, ou wè tout lòt nasyon yo vini ap selebre, danse avèk nou. Bèl bagay wi men. Kilti sa nou genyen an, n ap ranse avè l lan men. Anpil nan nou bliye kiyès nou ye, ki kote nou soti. Nou konfòtab nan peyi blan, n ap fè lajan. Nou gen kouran 24 sou 24, dlo pou nou bwè, benyen, fè sa nou vle. Men, ou di ki mele w de peyi Ayiti? On lè, n ap bezwen peyi Dayiti. M ap wè ki kote nou prale. Mwen menm, m sot fè yon eksperyans la, fò m di nou sa, m al California, m depanse yon voum kòb. Mwen menm, madanm mwen avèk 2 nan pitit mwen yo. M depanse yon voum kòb, kè m fè m mal, paske m wè se ann Ayiti pou mwen t ap depanse lajan sa a. W ap pale de tikè avyon an, w ap pale de otèl, w ap pale de plas nou al vizite yo, manje, tout sa nou te gen pou n fè yo. M te ka kontribiye nan ekonomi ayisyen an men. Men domaj. Sa m ka fè? Nèg yo kidnape peyi an nan men nou. Epi ou wè anpil moun just asepte sa rive konsa. Yo asasine yon prezidan tou. Tout moun jis chita dada yo, yo asepte ke bagay la nòm, kòmsi se yon bagay ki nòmal. Nou pa leve kanpe, jan m di nou, nou bliye kiyès nou ye. Nou bliye kiyès ki papa nasyon nou an. Nou bliye kisa k ap koule nan san nou, men. Nou chita la, n ap pale yon bann kaka, nou pa leve bouda nou pou nou goumen avèk salopri sa yo, pou nou pran desten nou an men, men. Bagay ki enèvan anpil. Mwen menm chak tan m la m ap gade bon de bagay sa yo, m santi m ta ale anba, m fè gen de, m fè yon seri de bagay, men m gen moun ki la ki toujou ap eseye kenbe mwen pou m pa kouri paske m se yon nèg m gen yon kè dap dap pafwa. M ka just kouri m di ah fuck it! Ann al fè revolisyon an. Men nou menm k ap viv nan peyi sa, si nou vrèman vle chanjman, se goumen avèk kowonpi sa yo. Yo tout nèt! Tout kowonpi! Tout sa k ap goumen pou pouvwa yo. Espesyalman nèg Ariel Henry ak kalanbè sa yo. Pouri Latòti, dann kaka sa yo. Humm! Ou wè nou menm nan dyaspora a, nou gen anpil bagay nou ka ofri, nou ka fè. Men, ankò, nou pa òganize nou. Nou gaye twòp. Ann striktire nou, an nou fè yon sèl vwa. Nou ka fè l, kèlkeswa kote nou ye an, nou ka ini nou. Nou fè yon bèl òganizasyon. M toujou ap preche sa. M sot pran egzanp lan la nan Sri Lanka, jan m ap di nou an. Se leve bounda nou men, nou fè bagay yo. Anpil nan nou ta renmen mennen pitit nou al pran bèl ti plezi, manje bon ti pwason boukannen avèk bannann peze sou lanmè a. M konnen sa, paske m pale avèk anpil nan nou. Se yon bagay ki fristre nou anpil. Fòk nou leve kanpe, fòk nou di, Abraham di sètase, fuck it, an nou fè l man. Mwen m pa ka sèlman pran inisyativ lan, mwen m vle fè pami de gwoup sa. M pa ka tann kilè n ap ini nou mezanmi. Li lè li tan pou nou chanje mantalite man, pou nou fè bagay yo yon lòt jan. An nou sispann avèk bagay chyen manje chyen sa. Li p ap mennen nou okenn kote. Nan pi gwo rèv mwen, se pou m ta wè tout Ayisyen mete tèt yo ansanm, pratike vrè bagay ki rele l'union fait la force sa. Han! Anpil nan moun, anpil moun etranje espesyalman, pa ta renmen wè nou met tèt nou ansanm, men. Paske pi gwo fòs nou, se mete nou ansanm, òganize nou, byen estriktire nou. Fè yo monn, fè lemond wont. Anpil nan yo konnen kisa nou vo, kiyès nou ye. Se nou menm ki bliye kiyès nou ye men. Bagay la senp, anpil nan nou se pwofesyonèl nou ye nan peyi blan. Nou wè kijan peyi fonksyone. Nou fè anpil de bagay, espesyalman moun ki nan Ozetazini yo. Anpil nan nou men nou genyen anpil potansyèl, nou genyen tout bagay yo. Men nou pa ka ini nou. Nou toujou nan goumen youn ak lòt, oh e mwen k pou lidè an, e mwen k pou this, e mwen k pou that. Nou tout se lidè an, men fò nou gen prensip, fò nou follow enstriksyon, fò nou gen yon deviz, fò nou gen, men se jis òganize nou tout bagay, tout lòt bagay yo ap vini. Kiyès nan nou ki ap pran inisyativ lan? Fè mwen tande vwa nou. Mwen menm mwen prè pou m fè pati de chanjman an. M pa bezwen okenn bagay lidèchip, anyen. M just vle fè pati nan chanjman an. M ta renmen ankò, jan m di nou, al vizite peyi m lè m vle. Menm jan tout Dominiken, tout Pòtoriken, tout Nayjeryen, tout Sri Lankan, tout lòt nasyon fè, yo leve yo jis al nan peyi yo, yo pa bezwen pè de ensekirite. Moun ki kreye ensekirite yo, yo gon objektif pou sa. Men nou menm, nou anpil nan peyi an. Si nou leve goumen kont nèg sa yo, m tande Guerrier Henry ap di sa notre soir. Ok? Yo pap ka kenbe nou men. Wi, anpil nan nou ka pase, men si nou kontinye goumen, bagay yo ap chanje men. Depi kilè nou pèdi kiyès nou ye? Nou bliye ke san Desalin nan se nan san nou li ye vre. Mezanmi, ann fè bagay yo yon lòt jan. Ankò, kòm abitid, m pa vle fè videyo m yo twò long. Nou ap vini a yon lòt videyo ki pi malouk toujou. Yon sijè ke nou tout ap renmen.